Se mwen menm k ap fè line up. Se mwen menm ki tout bagay yon sèl kou. Tout bagay repoze sou do m, e sa m pa t vle a. E poutèt sa m te rele chak moun, chak moun apa pou nou met tèt ansanm, pou nou òganize yon bagay ansanm. Ansanm. Kounye a, lè m wè m vin gen pwoblèm pou animatè, m di, kèt, sa m ap fè, sa m ap fè, sa m ap fè. M rele JP, m di JP, yo, kòm m konnen w se yon nèg ou konn pale, ou gen ora, ou trè bagay, èske sa pwoblèm pou w? Misye di yo pa gen pwoblèm Topirex, m avè w, n ap fè bagay yo. Nan menm jou an, JP rele m, li di Topirex, a, m gen matant mwen ki malad, gen tèl bagay, gen tèl bagay, yo. Gen tèl bagay, gen tèl bagay, m p ap ka prezante, Rojit k ap rele m, m p ap ka prezante show a pou ou ankò. M di kèt, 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 m di kisa pou m ta fè la? M rele MC Pouna. Ou konnen kijan fi ye, nan menm jou an rele l. Ok, but m te gentan mete nan lis mwen MC Pouna, Priscilla Lila, m te gentan pale a Priscilla Lila, tout bagay. Ok, men pwoblèm ki vin genyen ki fè m pa genyen Priscilla Lila vin prezante show a pou mwen. Nòmalman yo di 10 moun pa sipoze reyini yon sèl kote. Nèg la ekri sa klè nan kontra a, m pa sipoze gen plis ke 10 moun. Paske si lapolis pase, prèske tout mizisyen ki te ansanm avè m, tout moun te prèske pè, paske yo pè pou menm mizisyen tankou ki pa t vle ban m lokal. Yo pa konn ki kout dwèt. Bon, pou m onèt ansanm avè w, gon lòt lokal m te ale anvan, nèg lokal la di konsa, yo, nou p ap ka bagay non, bagay sa yo, yo ka rele lapolis, bagay gran. M te tcheke plizyè lokal deja, bagay lokal la te vrèman difisil. Kounya, yo di m fò m pa gen plis ke 10 moun ki pou kote an. M di kèt, m pa wè mwen menm ki pral fè tankou Priscilla Lila oswa whatever moun deplase, e mwen ki rele moun nan pou l vin pran yon tikè 1600 dola akoz de mwen menm. Paske mwen menm a mizisyen yo sèlman nou gentan 7 moun. Yo mande pou 10 moun. Nou gen Mario ansanm avèk Maurice nan bagay la. M pa pale de moun k ap jere son an, m pa pale de Labouyi, m pa pale de plizyè lòt moun mwen gen ansanm avè m. M te gentan antou, m te gentan a 17 moun. Poutan yo di m se 10 moun pou m gen. Kèt, m vin jije bon. Kòm mwen genyen, m potko konn si JP pa t ap la. Kòm mwen m gen JP, m rele Priscilla, e m di Priscilla, m esplike l kijan bagay yo ye. Li di yo Topirex, si on moun ka la, ki ka prezante l, fè l prezante l, ke nou fè bagay la clean. Li menm li dèyè, make sure di tout sa k ap pase, l ap rele m, l ap di men konsèy, men sa pou fè Topirex, men sa pou fè, evite tèl bagay. Li ban m, li ede m de lwen. Paske mwen menm m pa t vle l vini pou l pran tikè akoz de mwen menm. Ou konprann? Li konprann sitiyasyon an, li di men Topirex pa gen pwoblèm, ou te mèt jere bagay yo, tout bagay ki genyen, tout kontak ou bezwen, rele m mwen menm m ap ba ou l. Ya, lè JP vin di m sa, m pa ka re-rele l ankò. Lè m rele MC Pouna, MC Pouna di, yo, Topirex, se yon gwo bagay k ap fèt lan la, m pa ka parèt nenpòt jan. Ou konn kijan fi ye, fò moun nan bèl, prepare ti cheve l, tèl bagay. M pa ka fòse l, m pa ka ba l presyon pou m di l yo fò w vini nenpòt jan, paske se yon bagay entènasyonal li ye. M di enben oke, Pouna pa gen pwoblèm, m ap wè si m ka tcheke yon lòt moun. E Pouna ki di m konsa, yo, gon sèten de GS ou pa konnen, m di o, fò m jwenn kontak GS. Kounye a m rele JP, m di JP, silvouplè, èske w konnen, èske w konnen, fò m bay detay yo pou moun yo konprann. M di, èske w konn GS? Li di, oke, kounye a, aprè Walky rele m, li di, yo, Topirex, whatever moun ou bezwen, se jis rele m m ap ba ou l. Epi lè nou bay plizyè apèl, m vin jwenn GS. Epi m te gen lòt GS bò kote m nan, m vin pa gen lechwa. Tout moun m rele, m abòde pou fè bagay lan pou mwen, m pa jwenn li. Kounye a, lè m moute, an reta akoz de lokal m pa jwenn bonè, m jwenn lokal la a 4 è de laprèmidi, nèg yo pa t gen ase de tan devan yo pou yo te jere tout bagay. Son an, m panse ki bon, pandan m ap jwe, pou mwen m panse tout son m ap byen lage nòmal, m ap byen pase, poutan son an mal sòti. Nou ka reyalize bagay la, non sèlman m fucked up de prezantasyon animatè yo ki pa t tèlman à la hauteur. Dezyèmman, son m te vrèman fucked up. M te detèmine pou m te delivre jan m te bezwen an. Ok? Poutan chak moun te vin regle bagay yo. Sa k vin regle vizibilite yo, sa k vin regle, se yo ki pou la, se yo ki pou di, se yo ki pou dan mwen menm, m ap fè yon bagay pou m ka ede. Sa m t ap fè a li plis ke yon bif radyo at radyo, atis a atis, lokal a lokal. Sa m t ap regle a se yon bagay entènasyonal m t ap fè pou m ede timoun ki nan lari yo ki nan bezwen. Epi anplis pou n fè Monreyal lan parèt bèl. They fuck me up. Everybody fuck me up. So mwen menm se yon sòlda m ye, m pa janm dekouraje, se konsa m ye. Ou konprann sa m di w? M ka konprann pèdi batay sa. Men gen yon gè dèyè. Ok? So m te jis vini jodi a pou m fè nou konnen. Ti pale anpil ki genyen, ti bif sa ki di oh ok, poukisa entèl pa la, vibrasyon pa t la pito, poukisa se Lux Media, poukisa se radyo sa pa t la pito. Bagay ti bif radyo ant radyo, moun a moun, bagay sa pa melanje m ladan l. Please! M pa konn anyen nan Montréal, pa melanje m nan bagay sa yo, pa pase sou do m pou nou fè bif nou. Si n ap fè bif nou, fè bif nou, retire m nan bagay konsa. Ou konprann? Si m te vini, m te konn yon moun, m t ap rele moun nan dirèkteman, m di yo m pral fè yon bagay ansanm avè w. M pa t konn pyès moun. Se youn nan rezon ki fè m te rele tout moun pou n te chita sou yon sèl platfòm epi pou nou delivre. E pou n te delivre bèl. E pou m onèt avè nou, si m echwe, se Monreyal ki koz la. Si m echwe, se tèt ansanm ki pa gen nan Monreyal ki fè m echwe la. Si m echwe se inyon ki pa gen ant medya yo ansanm, ant mizisyen yo, ant Ayisyen a Ayisyen ki fè m echwe. Ki pa ta sipoze. Fantom li menm li pa konn anyen, li pa konn pyès moun nan usa. Men tout moun met tèt ansanm avè l yo fè l reyisi. E poukisa Montréal pa ban m men yo? Yo pa ban m kè yo di kèt. Men sa Topiek sa fè album menn. Ann met tèt nou ansanm. Pa gen kesyon de endiferans ouswa sa di sa dat. Ann met tèt nou ansanm pou nou fè Montréal la bèl non. Non, yo pito kanpe anfas mwen. Yo pito ap chache yon fason pou yo blo mwen. Nou panse nou ka blo m? Nou pa ka blo mwen. M fè non m deja. Nou pa ka bloke m. Met nan tèt nou, nou pa ka bloke m. M debloke deja. Nou pa ka mare m. Mwen demare deja. Kit li pase byen, li pase mal, moun ap toujou wè m. Al tcheke. Nou ka al tcheke wi. Al gade sou Guy Wewe tout kote. Gade konbyen view m fè. Kit m fè l mal ou pa. E pèp la konprann sa, yo padone mwen. Yo di Topirex ou pa gon bon antouraj. Ou pa gon bon staff. Paske yo konnen sa m ka delivre. M pa t fè yon show pou m al fè konpetisyon a Fantom. Non, loin de là. Respè pou Fantom. Pase m gen presyon se mizisyen ki konprann mizisyen vrèman. Ou konprann sa m di w? M pa t fè yon show tankou pou m al moutre m best rapè, tout moun konnen m fò deja. Bagay sa yo e pa pou sa, m te fè yon show pou m te ranmase kòb pou m al ede timoun ki nan bezwen, pou m al ede yon ayisyen parèy nou ki nan bezwen. Men men m toujou kenbe pwomès mwen. M pa fè yon goud pou m onèt ansanm avèk nou. Men m big up anpil moun ki te lonje men ban mwen sensèman pou sa te reyalize. M remèsye Team Biwi nèg yo met tèt ansanm, yo voye yon anvlòp ban mwen. Mwen remèsye Ti-Kid, Snozo, premye atis nan Montréal la ki vini l di Topirex, I don't give a fuck m nan show a ou pa, m gon chèk pou ou. Ti-Kid poukò l voye yon chèk 500 dola ban m. Nèg Team Biwi yo voye yon anvlòp 1000 dola ban m. Nèg yo voye chanpay, voye bwason pou mwen. Nèg yo ban m love lan jan yo kapab. Pipo ban m soutyen l jan l kapab. JP ban m soutyen l jan l kapab. Francky Atis, lè m rele l, li di non Topirex sa k ap fèt la se yon bagay serye k ap fèt la. Vin nan radyo a, li ban m vizibilite l jan l kapab. Priscilla Lila mezanmi k ap rele m, m pa konn Priscilla Lila ke sa. Li tankou yon manman pou mwen, l ap ban m konsèy, l ap di m Topi men sa k pou fèt. Yo m remèsye kouraj Priscilla Lila. Yo Marie Claudine li menm yo sa yo Marie Claudine yo men I love that woman. Li Marie Claudine fè tout sa k posib. Li di yo Topirex n ap bezwen tèt. Li di Topirex menm jan w wè bagay yo ye la fò n fè yon lèt de remèsiman, fò n fè yon lèt tèl bagay. Marie Claudine toujou la pou mwen poutan l pa nan staff mwen. Se jan de moun sa yo m bezwen. Vibrasyon lakay lè m rele l misye di yo Topirex se pa kesyon de lajan, m ap ba w kamera, m ap ba w tout bagay, m ap travay ansanm avè w. Menm jan avèk Lux TV nèg yo kite Toronto yo di yo don't give a fuck yap vini pou yo banm love lan pou yo fè bagay yo pase men men pa bezwen konnen ki beef ki gen yo e pa sa ki enpòtan ou konprann tout moun mwen rele m rele MC Pouna m rele GS Peter Limix tout nèg te met tèt ansanm men poukisa l echwe poukisa yo man I can't understand that konprann but ou konnen tout sa ki rive m li banm fòs pou m avanse. Li ban m fòs pou m konprann nan ki teren m ye, li ban m fòs. Men, m te pwomèt ke kòb m te ranmase a e pou m bay timoun nan. Malerezman, ti sa m ranmase a, li piti. E m jwenn sponsò Episky, m jwenn Malta Royal, oke? M gen de seri de nèg ki rele m aprè, yo di Topirex yo wè bagay, pa t gen ase de tan pou yo te mete cash app pou yo mete, yo rele m. M gen de seri de moun tankou marabou, m gen yon pakèt bann moun ki rele m aprè ki la nan Montréal la. Ki konn enpòtans mwen. Yo di yo Topirex yo wè kijan bagay lan pase, y ap bay kòb kanmenm, menm aprè show a. Yo rele yo ban m kòb. E si nou konprann sa k ap fèt lan la? Epi Sky ban m lajan. Malta Royal ban m lajan. Labouyi de Montréal, malgre gen kèk ti matirite li pa genyen, yo li bay kòb menn. Peter Limix oswa GS yo di nèg yo te mal anime bon nòmalman nèg chak moun fò nan talan pa yo se yon bagay konsa m te sipoze gon moun ki plis tankou yon moun tankou Priscilla Lila m pa derespekte nèg yo nèg yo fè bagay nan nivo yo ou konprann sa m di w yon moun tankou Gandhi men malgre sa nèg yo envesti tan yo nèg yo envesti kòb yo pou yo ede m nan sa k t ap fèt lan. So jan m te di m ap delivre, mwen gen Meli Design ki ban m 1000 dola. Kounye a m reyini tout kòb sa la, e so e live la ki bloke m la, m sipoze voye kòb sa ale deja. M gentan fè yon delegasyon Ayiti, m gentan gen yon team tou m Ayiti, m gentan gen plizyè maison d'accueil ki gen timoun, m gen yon pakèt bann moun ki nan lari ap mande m, gen lopital, m pa ka bay non yo, ki gen moun ki andikape, m gen plizyè moun ki gentan reyini, m gen plis ke 500 timoun aktyèlman la k ap tann mwen. Ok, sa k ap fèt la yo pa yon bagay pou met kòb nan pòch mwen, se pa yon bagay pou bòykote, se yon bagay kè, se yon bagay nanm, se yon bagay imen k ap fèt lan. Ok, kòb lan, nòmalman m ta sipoze ale kounye a, m pa konn si yo gentan fèmen, m pral voye kòb la Ayiti demen si Dye ve pou tout bagay gentan set up, m ap ba nou lè an e m ap live. M ap live, pèsonèlman se m ap live sou Instagram pa m nan, y ap wè tout bagay yo k ap fèt jan nou te pwomèt lan. Jan Montréal te pwomèt sou non Topirex ke n ap fè yon pwogram pou nou ranmase kòb pou nou remèt timoun nan lari yo e n ap fè l konsa. Menm si yo di a Montréal pa kanpe a Topirex men yo konnen gen moun Montréal ki bay kòb pou sa fèt. E m remèsye nou, m di nou anpil mèsi. Pase lè konsa m pa t ap jwenn anyen menm pou m bay. Akoz de cash app pa bagay, m pa jwenn kòb Ozetazini, m pa jwenn kòb Ayiti, m pa jwenn Chili, m pa jwenn ankenn kote. Men tout ti kòb m ranmase a se nan Montréal la. Gen moun ki gen volonte nan Montréal la pou yo mache a yon bagay ki pozitif. Ou menm m te frape pòt ou ki pa t reponn mwen. Ou sonje? M pa gen pwoblèm avè w. La pwochèn fwa wa wè se yon bagay enpòtan k ap fèt, se pa yon bagay pou m mete nan pòch. Ou menm m te frape pòt ou ki te reponn mwen a tout kè, m remèsye w pou sa. Ok kounya la so demen m panse m gen team mwen Ayiti avèk nèg Rockfam kap met ansanm m gentan gen sanitizer m gentan gen kach ne m gentan gen mayo m gentan gen kit ki gentan prepare ok an spaghetti diri tout bagay sa yo nèt m gen kote tou nou pap ka ba yo manje kwit lan paske se son de moun tankou andikape moun yo paka fè manje yo pa yo pa gon kay m gentan gen moun ki delege pou sa ki pral fè manje ki pral bay mwen gen plizyè machin ke m gentan bay pou lwe pou al tout kote so ayiti yo pa vle moun mache nan lari ou konnen nèg Rockfam yo yap panse son bagay politik kap fèt yo pa vle yo pap dakò pou nou mache nan lari a bay tout moun se poutèt sa nou pran de seri de mezon dakèy tankou Dèlma 9 ki kote dèl m pa sonje ki Dèlma konbyen ankò wè sa m di w nou gen pou n ale Petyonvil pou n al ede nan ti kòb nan ti pay money epis ke m ranmase nan Montréal lan la ok pou n al ede pou jan nou te pwomèt lan. Epi apre tout swit sa, m anonse yon lòt live m pral fè. M pral fè yon lòt live ankò. Ok? Pou m al, pou tout moun, tout fanatik Rockfam ki twouve ke m blese kè yo. Tout fanatik rap kreyòl ki twouve Topi X te ka bay yon pi bèl pèfòmans. Pou sa ki te la depi 7 è de laprèmidi k chita. Ki fè vip yo, epi lè yo rive yo, yo wè Topi X se sal ba yo, yo konnen Topi X ka ba yo pi bèl ke sa. M pral refè live la. M pral moutre kounya ke moun Montréal pran leson ke yo pral kanpe ansanm avè m pou de bon. E pi gwo respè a m ap bay li se pou Fantom. Fantom, vle ou pa. E sa m ap di nou an. Boujwa yo pa avè ti jèn yo. Boujwa yo pa avè malere. Depi l pa wè w gen po wouj menm jan avè l, li p ap avè w non. Dimitri Vorbe mwen menm, lè m te nan Rockfam, m mande l sponsor plizyè fwa l refize m. Kounye a pou la pou l ap ouvri djòl li pou l ap di epi ti vagabon yo te konnen nou pa t ka regle anyen, nou frekan ou whatever. Fantom pran pou mwen. Pa sajès mwen m pa t ap reponn li. M di ah yo, nèg yo ap bay, y ap regle bagay politik yo, yo vle foure bouch yo nan bagay rap. Fantom joure l pou mwen. Fantom pa dwe m sa. Men li konnen Topi X nan batay, li nan batay tou. Rap kreyòl nan batay, li nan batay tou. Pa gen kesyon endiferans. Se yon sèl game k ap fèt, e sa m bezwen nou met nan tèt nou. Monreyal nan batay avèk Topi X. Topi X devan nou sipoze dèyè do m ban m bakòp lan. Fè m vin pi strong epi pou nou kraze moun yo plat. So mwen, m pale ansanm avèk nou, m voye nouvèl ba nou. M ap fè nou konnen kilè lòt live la ap fèt. M pa pral rele pyès moun. Kounye a m ap tann nou. M ap tann nou vini pou nou kore m. Pou nou kanpe ansanm epi pou nou delivre. Ok, kòm kòb ki prale a se pou timoun Dèlma, whatever bagay. Lòt ki pral fèt la e pou timoun Channmas nou pral fè l. M ap anonse nou lè m ap fè l la. M di nou mèsi pou tout moun la k ap tande m, ki prete atansyon pou tande sa m ap di. M pa gen bif a pyès moun nan Monreyal. I love you all guy. Kit se Francky, kit se JP, Priscilla Lila, kit se Tandem FM, Marie Claudine, MC Pouna, Peter Limik, GS, tout mizisyen yo, Rogid, Madnè, Ti Leo, ansanm avèk Jean Denis, nèg sa yo pa dòmi chak jou yo, Topi X repetisyon kòmanse, kote w ye wi? Pandan men m ap fè demach lòt bagay nèg yo ap di kote w ye? Nèg yo te toujou la avè m, anpil love pou nou mesye. E prepare nou, nou pral bay yon live ke yo pap janm wè nan vi yo. Nou pa di nou pral fè konpetisyon non, men n ap moutre nan Monreyal la gen moun ki konsekan. Anpil love pou nou. Ok, kounya m pral delivre sa m te di an, epi m ap ba nou next dat m ap live. Anpil love pou nou, Topi X ansanm avè nou, mizik ayisyèn nan l depan de nou. Inyon, len ede lòt. One love.